avwe ke si seyans lan te kòmanse, si seyans lan li menm li te fèt, e li t ap on ti jan difisil pou kapab konvenk lòt manm, lòt kòlèg li yo pou yo pa ale nan sans pou vote, pou ratifye politik jeneral premye minis lan. Donk, yo rete, yo di ke se inik estrateji, pi bon estrateji a se te sa yo fè maten an, daprè li menm, pou seyans lan pa t menm kòmanse ditou. Donk, se te estrateji sa li menm li rete kwè ki kab bay solisyon pa rapò a sitiyasyon aktyèl la. Ke biwo Sena Repiblik la te pran pou pèmèt ke seyans lan dewoule jodi a. Èske ou menm ki sou plas, ou remake mezi sa yo respekte jiska prezan malgre sa k pase maten an nan sal seyans lan? Bon, jiska prezan, kòm je di la, gen yon kominikasyon ki petèt fèt nan mitan senatè yo. Tout senatè yo rantre nan batiman ki loje biwo prezidan an. E prèske tout senatè vide ki te sou lakou a, yo kite lakou a pou yo rann yo nan biwo prezidan an, la, il ne reste d'attendre. Sekirite lapolis yo, sa k te anonse yo, se yo k fèt maten an? Alo, studio? Alo, Ansy? Wi, mwen la. Pou dispozitif de sekirite lapolis yo, èske sa k te anonse yo, se sa ou remake ki fèt maten an? E wi, jan m sot soulinye l, tout deyò, ke se swa a lenteryè, nou remake prezans anpil polisye nan diferan inite, menm jan a leksteryè de batiman an tou, depi nan pwent ri Dèzè, gen polisye, polisye woutyè yo ki prezan, ki sou lari a, nan plizyè kwen, menm jan avèk dòt inite ki prezan pa bò a leksteryè, sou tout boulva Lasalin nan, yo prezan, menm si yo eseye mete dè peri, yo eseye ekate foul la an kèlke sòt, pou yo pa rapwoche twòp de batiman an. Men jan m di la, gon jiska prezan dispozitif ki anonse pou sekirite a, e nou remake prezans polisye yo efektivman, e menm jan, swa a leksteryè batiman sou boulva Lasalin nan, menm jan anndan palman an tou, nou remake prezans plizyè polisye nan diferan inite. Tou, tout moun p ap gen aksè a espas palman, a batiman palman. Kòman sa ye? Èske efektivman se le ka pou jodi a? Mwen kwè gen fay ladan pa rapò a dispozitif sa. Gen fay paske gen moun la ki gen moun, menm si gen de pòtay yo fè, paske fò n raple ke gen plizyè pòtay dantre e pou rive nan, pou antre nan palman an, gen de pòtay ki bokou pli strik pase lòt, men la gen fay kanmenm paske gen de moun ki a leksteryè, menm si yo te tande, menm si pa, mwen menm mwen viv de sèn kote gen de moun ki di te gen randevou avèk tèl ou tèl moun a lenteryè batiman, a lenteryè de palè lejislatif la, e rapidman l rele moun nan, li pale avèk yon ajan sekirite, moun nan antre. Byen ke nan sikilè ki te prezidan Sena a te fè mete deyò a, li te di pa de vizit, pa gen vizit pèsonèl, eksetera. Men jiska prezan, jan m di w la, kote sikilè sa a, li gen anpil fay ladan l. E pa rapò avèk jan w wè senatè, ou wè gen mouvman k ap fèt pou gon seyans ki fèt kanmenm, oubyen se prèske enposib? Bon, la, jan m sinale l la, jounen an li kòmanse byen bonè. Kounye a n ap tann pou n wè ki sa k pral soti, ki sa biwo a dabò l ap deside ansanm avèk rès manm nan asanble a. Lan toujou ret jan l te ye a. Sakaje. Alo? Jiska prezan, toujou, sal seyans lan ret jan l te ye a. Chèz yo atè, biwo atè, e konsa l ye jiska prezan. Wi, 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 jiska prezan, se toujou menm dekò la. E bagay ki te aleksteryè yo toujou rete deyò, sou lakou a, sa ki te kraze anndan yo rete anndan. E se menm dekò la. Pou nou, epi nenpòt ki lè, w ap kapab entèveni an dirèk sou televizyon an pou nou pataje depi gen di plis ak zanmi k ap swiv Radyo Televizyon Nasyonal Ayiti nan moman sa. Mèsi anpil, Ansy Mars. Mèsi, Studio. Ansy Mars, en direct du Sénat de la République..